Y ap fè yon travay an Ayiti la, anpil moun pa konnen sa k ap pase a. Men, si w espirityèl, ou gen relasyon a Bondye, w ap konprann sa k ap pase a. Ayiti se youn nan peyi ki plis rich nan Karayib la. Nou gen iranyòm, nou gen tout bagay natirèl. Se pou sa nou gen atak. E nou se youn nan peyi ki plis konekte a Bondye. Plis w ap fè rechèch d'Ayiti, w ap konnen poukwa Ayiti gen anpil atak. Yo atake nou paske nou se yon nasyon ki pa pè. Nou se yon nasyon ki kanpe pou jistis. Nou se yon nasyon ki kanpe pou ki goumen. E nou pa pè mouri depi se pou jistis n ap mouri pou sa ki byen. Eben, epi osi, yo konnen istwa nou plis ke nou. Ou konnen pwoblèm moun nwa, se ke nou kite lòt nasyon konnen listwa nou plis ke nou. M pa pale de Ayisyen ki an Ayiti, non. Anpil Ayisyen ki grandi aletranje, olye yo aprann de kilti yo, yo pa aprann. Pa tout, non, majorite. Quoi d'autre? Bondye fè yon travay eksepsyonèl. Yo lage nou. Bondye voye nasyon kote nou soti orijinalman, se yo ki al vizite Ayiti. Wè se yon pakèt Afriken k al Ayiti, yo pa t konnen listwa d'Ayiti. Yo pa aprann listwa nwa nan kominote nwa. Se pou sa anpil nwa inyoran, len pa vle wè lòt. Yo genyen laraj l'une contre l'autre, paske yo pa konnen, podyab. Kounye a, lè Afriken vin konnen Ayisyen se youn nan ras ki te kraze lesklavaj, ki fè de zistwa ke lòt peyi pa janm fè. Yo vin gon respè. E pa tout Afriken, gen anpil Afriken ki konnen, sitou les Béninois. Eben, yo vin gon respè pou Ayiti. Tout moun, kounye a, depi yo bezwen fè hit, se al an Ayiti. Konnen sa ki fè m byen an, se pa lòt moun ki pa vle wè nou, se frè nou ankò ki ale. Nou tout se frè, wi, devan Bondye. Men gen yon gwoup de moun Bondye, ènmi an itilize pou fè nou panse nou enferyè avèk yo. Se pa ki Ayisyen non, ke moun nwa enferyè avèk yo, yo vle kenbe w dans la pauvreté. Yo vle kenbe w nan enferyorite. Dikou, sa m vle di w pa la, travay k ap fèt la, se yon travay trè espirityèl. Se pa ke fizik. E nou menm, pèp ayisyen, nou kontribye nan travay la. Ke w vle l ou pa vle l, ou gen dwa pa fè anyen. Men enèji w kontribye nan travay la. Sa w fè pou limanite kontribye. Jan ou itilize otorite Bondye ba ou a, lè m di otorite, m ap pale de vokabilè w, pawòl ou pale ak bouch ou, jan w itilize lang ou. Bondye ba w otorite nan pawòl ou. E otorite sa, ou ka itilize l an byen, ou ka itilize l an mal. Nou pa konnen pouvwa Bondye ba nou an, se nan lang nou li ye, se nan enèji nou li ye. E lè m ap pale de Bondye, m pa pale de Bondye dyab. M ap pale de Bondye ki kreye nou an. Anpil nan nou, nou pa vle tande pale de Jezi, paske nou kite nèg blan fè nou konnen Jezi se pou moun blan. Menm Jezi sa ankò, yo menm ankò, yo pa ka manti pou lontan, yo di w Jezi se yon nèg nwa. Antouka, Jezi sa, se yon Jezi ki pou tout moun, se yon Jezi ki te vini pou l mouri pou limanite, se yon Jezi menm travay nou wè Ayiti te fè a, li te fè l tou. Jan esklav yo te kanpe, yo di konsa, nou pa ka aksepte lesklavaj. Depi yon moun soti nan yon peyi, li met pye l sou tè sa yo rele Ayiti a, li te gen libète l. Se sa Jezi te fè. Se pou sa m respekte listwa lakay mwen, m respekte listwa d'Ayiti, m respekte tè lakay mwen. Ayiti se yon tè ki trè espirityèl. La spiritualité, ou ka itilize l an byen ou an mal. Anpil nan nou, nou pa konprann c'est quoi la spiritualité. Lè nou tande la spiritualité, nou jis panse a vodou. Nou pran kilti vodou pou nou, nou di vodou se kilti nou, vodou se si. E lè w ap li pawòl Bondye, ou reyalize bagay sa yo te la depi le temps de Moïse, menm avan Moïse. E Bondye tèlman rayi moun k ap fè maji, moun k ap fè bagay sa yo, nou pa konnen. Pli gwo pwoblèm Ayiti, pou èt onèt avè w, se yon mank de, yo pa konprann. Anpil nan nou, Bondye ba nou benediksyon, nou pa konn kijan pou nou jere benediksyon an. Bondye gen dwa ba w pouvwa, w itilize pouvwa negativman. Ou wè moun ayisyen, yo ka fè moun tounen bèf, yo ka chanje moun. But menm pouvwa sa, y ap fè moun mal la, y ap touye moun. Se pou sa m deside fè bagay sa an kreyòl, paske m vle kominike avèk ras mwen. Paske yo di konsa, laverite, laverite se sa k ap libere w, se sa k ap beni w. Menm si w se yon nasyon, se pou nasyon w ap pale, ou dwe di verite. Lè moun nan tande verite, se konsa l ap pase, l ap chanje. Si w wè nou te fokalize sou bagay byen, nou te ka fè anpil bagay. M ka di w sa, depi lè m met pye m Ayiti, Ayiti gon fòs espirityèl, Ayiti gon sous de spiritualité. E lè m ap pale de sous de spiritualité, m p ap pale ankò de maji, paske depi w wè Ayisyen ap pale, se toujou de la maji, de la maji. Se kòmsi se te yon dyab ki te vin kreye peyi a, se te yon dyab ki te kreye Ayisyen. Yo bliye se menm Bondye sa ki te kreye il sa, ki te kreye nasyon sa, ki mete san l nan san nou, ki ba nou fòs nou genyen an. But nou, anpil nan nou, nou pa konn kijan pou nou itilize l pou benediksyon nou. Ayiti nan pwen sa la, gen anpil bagay ou wè k ap pase lakay nou, se sa nou fè n ap peye. E Bondye toujou renmen nou, paske si Bondye pa t renmen nou, nou t ap gen ekstèminasyon. Tranblemanndetè sa ki pase, gen de bagay ki pase, yo gen plan pou yo detwi Ayisyen, but Ayisyen pa ka detwi, paske se Bondye ki kreye nou. Sa ki vrèman kwè nan Bondye a, men malgre gen anpil ki ap fè maji, ki ap fè, ki ap kraze peyi yo, ki gen koripsyon, yo kite Satan antre a lenteryè yo pou yo fè travay de Satan, men sa ki gen konfyans nan Bondye a, l ap priye pou peyi a, peyi a pa ka kraze. Lè m met pye m Ayiti, m ka di w sa, mwen twouve peyi sa pa nòmal. Lè m di pa nòmal, se pa yon peyi ki kòm tous les autres pays, se yon peyi surnaturel, que Dieu il a ses mains dessus. Du coup, lè m di w mwen kòmanse priye pou Ayiti, mwen mande Bondye chanjman. E pou sa, defwa ou wè m dezaktive TikTok mwen. Paske lè w wè Bondye chwazi w pou w se yon moun k ap priye pou ras ou, pou nasyon w, pou peyi w, ou pa ka nan limyè. Ou nan limyè wi, but limyè w la se antre ou avèk Bondye. Ou pa bezwen limyè de vanite, ou pa bezwen limyè du monde. Paske ou gen yon travay espirityèl pèsonèl ki plis enpòtan ke limyè sou social media, ke limyè l'être humain, ke limyè du monde. Paske ou bezwen limyè de Dieu, ou bezwen limyè de paradi. Depi lè m kòmanse priye a, m ka di w sa, m kòmanse wè anpil bagay chanje. E m konnen se pa ke mwen menm ki priye. Sa m vle di nou, Ayisyen, depi yon limyè kòmanse tonbe sou peyi a, nou bliye se Bondye ki ba nou l. Anpil nan nou se mete rara nou deyò, tonbe fè mizik. Pa gen pwoblèm nan fè mizik, but fòk ou konnen osi. Se pou sa li trè enpòtan pou pase tan avèk Bondye. Ou wè lè w ap danse pou Bondye, lè w ap fè de bagay pou Bondye, Bondye beni w. Gen de bagay m konn genyen, m jis mete bagay Bondye, m kòmanse danse. Nan kèlke tan bagay la, Bondye pran m, li chanje m a yon lòt nivo. Se parèy lè w ap priye pou yon nasyon, lè w ap priye pou yon ras, lè w ap priye pou yon jenerasyon. Du coup, sa m vle di nou, mwen vle di nou konsa, nou nan yon batay espirityèl. Grenn moun k ap priye, kèlke nan nou k ap priye a, paske gen plis ki p ap priye ke sa k ap priye, se nou menm ki kenbe peyi sa. N ap mande Bondye pou l kreye yon lagè nan paradi pou Ayiti, pou kominote a, pou Ayisyen. Plis nou tout vin ansanm pou nou fè priyè a, plis nou tout kenbe je nou atè, plis nou retire distraksyon nan vi nou, epi nou fokalize sou priyè, nou fokalize sou jene, plis travay la ap fèt pli vit. Lè de bagay pase, se pa jis mete rara. Jan m ka di nou, m se yon moun de Leyogàn, rara se Leyogàn li soti. E m se moun ki konn kite a Pari tou piti, ap vini nan kanaval New York pou rara, pou kanaval. Se apeprè parèy. But lè m rankontre Bondye, gen de bagay mwen pa ka fè ankò. Gen de mizik mwen pa ka aplodi ankò, paske peu importe sa w ap danse sou li, se sa w ye, se li w ap adore. M prefere adore nèg ki mete m nan mond la, nèg ki kreye m nan, nèg ki ap pwoteje ras mwen yo, malgre lèt imen vle detwi ras mwen yo. Mwen mande nou pou nou kenbe peyi a nan priyè. Se sa m te vle di nou, kenbe ras nou nan priyè. Epi mande Bondye padon, padon, paske nou fè twòp bagay pou nou mande padon. M ale, ke Bondye beni w, au revoir.